Bonjou, bonswa. Mwen se Gaïcha. Nan videyo sa, nou pral montre w ki kote pou ale pou ka achte tikè pou evènman ki ap fèt 4 jiyè a. Epi nou gen tikè pou evènman 6 jen an ki gratwi. Nou pral montre w ki kote pou ale pou kapab achte tikè sa. Pandan w sou back office ou, si w sou telefòn oubyen sou laptop, ou prale kote ki fèt pou sa, byen antandi, si w sou laptop, w ap tou wè l ekri, gon riban ki agoch ki ekri evènman. Si se sou telefòn ou ye, w ap klike sou ti ba ou wè ki anlè e adwat yo, anfas kote ki ekri Code One, ki se touch ki pèmèt nou ale sou back office oubyen rafrechi paj la, adwat. Nou klike la. Answit, nou klike, lè nou klike, nou wè kote ki ekri nouvèl, enfo, evènman, prim, downline, de pwodui, kont. Nou ap klike sou evènman. Lè nou klike sou evènman, li ba nou premyèman yon kote ki ekri evènman ankò, kòm yon sous-titre. Li ba nou kwazyè ki te fèt an 2019 la, epi m kwè gen yon videyo la tou ki montre n kijan kwazyè sa te dewoule. Li ba nou tou kwazyè ki ap fèt an 2020 an. Men sa ki enterese nou se evènman, nou ap reklike sou sous-titre ki ekri evènman. Lè nou klike sou li, nou wè genyen yon titre ki ekri evènman à venir. Evènman à venir. Kounye la, nan evènman à venir lan, yo ekri biyè ki an vant yo. Ok, men gen youn nan biyè sa yo, nou p ap peye l avèk lajan nou, se gratis. Biyè pou evènman 6 jen an, li menm li pa peyan. Nou klike sou li. N ap retounen. Nou klike sou evènman 6 jen an. Lè nou klike sou li, men kisa li ba nou. Yo di nou se yon evènman yo ap fè an sòt de, an giz de rekonesans a lidè ki nan Code One yo. Answit, yo di nou asire nou ke nou genyen tikè a. Pou nou ka genyen l, nou desann pi ba, enregistrer des billets. Nou ap klike sou procéder, sa depan an ki lang pa w la ye. Pa m nan an fransè. Ok. Vwala. Yo di n evènman sa li ap fèt a 14 è. Nou konnen nou pa gen menm lè ansanm avèk yo. Yo gen 6 è anplis nou, donk pou nou menm, li ap 8 è nan lè Ayiti a. N ap klike sou, donk se 6 jen a 8 è nan lè Ayiti. N ap klike sou procéder. Lè nou klike sou procéder, yo eksplike nou se yon evènman de rekonesans, epi se gratwi. Ok. Mwen klike sou s'inscrire. M ap tann li mache. Donk, mwen gentan fin pran tikè sa li menm ki gratis la. Yo di mwen yo remèsye m, mwen kapab, m ap jwenn biyè a lè mwen fèmen fenèt sa. Mwen fèmen l. Ok. M ap retounen sou li ankò. M ap fè retour aux événements. Voilà. Kòm mwen te gentan achte l, mwen pral verifye kote l ye. M ap klike kote ki ekri vos billets. Mes billets. M klike sou li. Yo di mwen kounye la pou m afiche tikè a. M ap klike sou afiche tikè a. Epi yo ban mwen kòd sa. Kòd sa nou wè ki se 0035, et cetera. Donk lè evènman ap fèt live la, online la, mwen ap sèlman al kopye tikè sa, al kopye kòd la, epi m ap kopye l nan espas ki fèt pou sa. Depi sou back office ou a, jou evènman, kou w konekte, yo ap tou mande w pou ale online, pou al swiv evènman an. Epi nou ka fè yon lòt ti videyo tou, pou nou ka montre kote pou al kopye kòd la pou ka rantre nan evènman online sa. Epi nou ap genyen yon evènman ki ekstraòdinè, ki ap fèt online 6 jiyè ki ap vini an. Se yon gran, gran evènman ki ap fèt. E pa 6 jiyè non, 4 jiyè. Se 6 jen. pou evènman tikè a li menm ou pa peye l, se gratis. Evènman li menm 4 jiyè a, se yon gran evènman l ap ye tou, ki ap gen anpil nouvèl ki ap soti ladan l. Nou ap rete tann, an atandan nou ap achte biyè nou met la pou nou ka asire nou ke nou pral swiv evènman sa online. Paske dènye evènman nou te gen an avril dènye a, kwè se te 25 avril, li te ekstraòdinè. Donk mwen pral achte tikè sa mete la pou nou ka swiv evènman sa, pou nou ka konn tout nouvèl yo an tan e an è. Mwen prale la nan biyè an vant lan, m klike sou riban ki ekri biyè an vant. Li poko mache, m ap reklike sou li ankò. Li pran ti tan pou l mache, m ap reklike ankò. Vwala, donk, yo di evènman sa li menm, li ap fèt 4 jiyè, e pou mwen ka achte tikè a, mwen ap klike konbyen m bezwen, wè, gen posiblite pou m achte 50, lè sa yo t ap fè rabè pou mwen 10%, e si mwen te achte yon pakè 100 biyè, yo t ap fè rabè 25% pou mwen. Se yon sèl mwen bezwen, m tou klike, m tou kite pa defo kote koche une, ki vle di yon sèl, m ap tou kite l konsa. Answit, m ap klike sou procéder, epi, ok. Yo tou pa defo ban mwen posiblite pou m peye l swa avèk lajan m gen sou kont mwen, oubyen m ka peye l an Bitcoin. M ap peye l avèk lajan mwen gen ki disponib sou back office mwen. Pri tikè a se sèlman 2 ewo. Donk, mwen klike sou li. Donk, yo gentan di m mèsi, epi mwen ka jwenn biyè mwen an lè mwen fèmen fenèt la. M ap fèmen fenèt la, epi m ap fè retou, m ap klike sou, vwala. Donk, lè m fè retou, mwen tou tonbe sou biyè yo. Sa se biyè ki gratis la, pou evènman ki ap fèt 6 jen an. Sa li menm se biyè mwen peye pou 2 ewo pou evènman ki ap fèt 4 jiyè a. E, donk se tou, se konsa pou nou fè pou nou achte biyè nou. Li toujou enpòtan pou nou patisipe nan evènman yo konsa, ke se swa gratwi oubyen peyan. Dayè, se sèlman 2 ewo, sa ki pa reprezante anyen ditou, pa rapò avèk lajan yon moun ka fè nan Code One. Donk, mwen ankouraje nou achte biyè yo pou nou kapab patisipe nan evènman sa yo. E moun ki poko gen lajan nan back office yo tou, marenn ou oubyen parenn ou ka achte yon biyè, fè w kado, marenn ou oubyen parenn ou ka konnen pou li achte yon biyè fè w kado tou pou w ka swiv evènman sa yo. Men an atandan, sa ki ap fèt 6 jen an, se gratwi. Mete biyè w disponib pou w ka patisipe ladan l.